gen rezon. Bon, antouka, m pa dwe reyaji konsa. M pral rele Evo, m pral kote l, m pral mande eskiz. M pral di m pral mennen l sòti. Cheri. Sa w vin fè la? Sa k gen ankò? M ka konprann. Ou fin touche lajan yo, kòm achte w t achte. Konn mwen te wè sa w te fè a. Eskiz ou a pa enterese m, ou mèt ret a eskiz ou. Cheri, fè m plezi. Ou mèt kenbe eskiz ou a pou ou, ou soud? Sispann manyen m, sispann manyen m, retire w sou mwen. Se jis ke mwen la pou m dòmi, se yon bezwen. E kite w nan kay pou kò w, li pa Epi poukisa w reflechi bonè konsa? M wè ke. M wè w reflechi vit wi. Sa ke m fè a cheri, m pa t dwe fè l. Oh waw. Se jis mwen mete m ajenou byen ba pou m di w eskiz. Ok. Dakò? Èske w padone m? Wi, se bon. Ebyen ok cheri. Kounye a tout sa ke m pa t fè, m pwomèt ou m ap fè tout. Toujou konsa wi. M pa janm sonje w lè l konsa l te ye non. Dayè se jis. Kite w nan kay la, pati, al bay blag ak zanmi, sa pa esansyèl. Kounye a w konsyan de sa w konn al fè nan lari a? Ou travay la sa? Fòde ke mwen ba ou tan pou m fè kè w kontan toulejou. Kounye a cheri, lè ke w fè travay, kounye a m ap ede w fè travay, so pou nou soti ansanm e pou m al fè ti flannen avè w. Dakò? M byen kontan ou reflechi nan bon lè. Anben apa, anben ok cheri, pa gen pwoblèm. Mwen pral mennen w soti, mwen pral sou plas la, mwen fè ti flannen. Dakò cheri? Dakò. Dakò bebe? Dakò. M pral prepare m. Se kè kontan k pral genyen e nou pral, nou pap janm fache ankò, dakò? M swete sa. Ok. M kenbe pwomès mwen cheri, m ap toujou fè w plezi. Ok. M pral prepare m. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ya. Bon, se sa l genyen. Lè ke w fè madanm ou yon bagay, se pa eksite, kòlè, se toujou mete w byen ba devan moun nan. Depi w gen tò, admèt ke w gen tò. Fi bezwen tandrès. Epi, kè kontan. Kounye a m pral mennen l sòti. Cheri, malgre m di w ann sòti, e men m gon bagay pou m di w. Sa m gen pou m di w? Men se lè m rive anlè m ap di w. Ou a tout di m li la? Non cheri. Dayè ke n ap sòti, lè n rive anlè n ap chita, e pou m kapab di w sa ke m ap di w la. Dakò cheri? Ok. Ann ale. N ap chita, ann ale, ann ale cheri. Lè m rive anlè m ap di w. Antouka cheri bon. Cheri, la, chita. E la w t ap mennen m sòti a? Ya cheri, la m t ap mennen w sòti a. Pa bliye sa non cheri, depi anba m te di w mwen gon bagay pou m di w. Ou konnen ke nou gen yon ti tan depi nou marye. Fwaye nou de a, m wè ke li pa tèlman nòmal. Ou fè l pa nòmal menm jiska prezan. Nou bezwen pitit, e pou kapab. E bon, se. Ou serye? Ou bezwen yo? Mwen bezwen yon timoun. Ou bezwen timoun pou adopte oubyen pou rete avè w oubyen pou fè kisa ou bezwen timoun? Avè w. Avè w. Ou serye? Wi, serye. Ya madanm mwen ye, nou pa marye? Oh oh. Ou te sonje dèyè kò pitit ou a, ou wè m ka fè pitit kounya? Sa k fè sa? M poko prè pou m fè pitit kounya, ok mèsi. E pou kisa ke n te marye? M pa t janm marye pou pitit non. Pa egzanp mwen ki ta rive mouri, se pa sa m ta swete non, si arive ou mouri, Ou pral mouri? Ou pral mouri si w bezwen moun pou konsole fè ou fin mouri ou pral bezwen konsole. Li pi bon paske ou pral Èske mwen di w mwen bezwen Mwen pa bezwen pitit kounya. Sa k fè sa? Ou konprann kounya? Mwen menm mwen deside mwen bezwen pitit. Bon tanm tande si w pral adopte youn ou mèt ale. Ou tande? Mwen bezwen yon pitit. Dayè m fin pale. Si w pral adopte yon pitit, al adopte yon pitit. Men si w konnen e mwen k pral fè yon pitit kounya, m sorry pou ou, ok, m pa nan bagay pitit. Enben si se konsa, relasyon p ap janm pou regle pwoblèm. Ou tande? Ah bon? Paske mwen fin pale. Mwen bezwen yon pitit. Depi lè m pa t wè w la, pitit ou t ap mache chèche wi. Tande sa m di w la wi. Ok, mwen bezwen pitit. Dakò? Se sa ke mwen te di w. Mwen fin pale. Ya mwen fin pale. Sa ki nou gen pou vye nèg la deja? Depi lè m ba w la, e pitit ou t ap tann? Se pou mwen, w ap fè pitit. Mwen t al adopte youn nan lari a.